Bon, jodi a nou gate la, jodi a. E mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou. M ap salye nou patikilyèman, m te pwomèt nou depi yè m t ap pale avèk nou, m te di nou ke m ap salye nou depi San Antonio, Texas. E efektivman, se sa ki rive la. Mwen egzakteman nan zòn nan la a. E kote m ap pale avèk nou la, se nan San Antonio, o Texas. M ap salye Jacques Nemorin ki branche. Talè a mò te branche avèk Jacquelin te la. Ebyen kounye a se tou pa m mwen menm paske m fèk rive la nan zòn nan la. E gen Micho Steve ki branche tou avèk nou la. Ebyen jodi a nou raple w se dimanch, se 20 septanm, se yon jou espesyal an patikilye kote nou menm nou sanse an deplasman. Gen Jean Philippe Jean tou ki branche tou e ki la avèk nou, Luciano Jean Henry ki la, gen Evens Jean ki branche tou avèk nou. Ebyen kounye a la jan m ta ka di nou an la mwen branche la, mwen dirèk, mwen an dirèk avèk nou la andedan ayewopò entènasyonal San Antonio a o Texas kote n ap pale w la. Men se yon vwayaj ke m ap pran, se premye eskal ke m fè, se premye kote ke m kanpe kounye a pou kounye a la. Mwen soti Washington e mwen fè vwayaj la, mwen rive nan San Antonio Texas e m ap kontinye vwayaj la jiskaske m rive nan Del Rio, e toujou o Texas, kote nou raple w gen yon bann Ayisyen ki mase depi kèk jou e k ap chache wè e si yo te kapab antre Ozetazini. Donk mwen te pwomèt nou e ke m t ap va ta mwen Jacqueline t avèk nou, Jacqueline t ap ban nou les dernières infos ki genyen sou sitiyasyon an nan peyi Dayiti, ki jan sa ye. E byen bon, mwen menm m ap ban nou ti update tou, yon ti mizajou sou jan sa pase tou. E genyen E aktyèlman, alò, sitiyasyon an li pa kite pèsonn moun endiferan. E n ap di dabò ke se vre ke administrasyon ameriken an li menm se dwa l pa l pou l pwoteje teritwa l kont moun k ap antre nan peyi a, se dwa pa l pou li pwoteje popilasyon li, e se dwa pa l pou l pwoteje fwontyè li. Men lòt sitwayen ki soti nan lòt peyi ki sanse fè vwayaj la pou yo vini, anfèt n ap di se pa sèlman ayisyen ke yo ye sèlman, genyen d'autres sitwayen ki soti nan lòt peyi tou ki fè vwayaj sa tou. E les dernières estimations yo ale jiska yo depase les 10 000 e kantite moun ki deja nan zòn Del Rio a k ap tann posibilite pou yo travèse pou yo vin Ozetazini. Anfèt, gen moun ke deja nou entèvyouwe e moun sa yo deja di nou menm objektif yo se Etazini tèt dwat, yo p ap kanpe menm pou limyè wouj, senpleman paske yo vle pou yo rive Ozetazini ki se sa yo ta konsidere kòm Eldorado. Gen moun ki soti o Brezil, gen moun ki soti o Chili e ki twouve ke bagay la pa t twò bon pou yo nan kote sa, ebyen yo dakò pou yo pran risk pou yo fè wout la, paske se yon long, long, long vwayaj ki dè semèn, e menm si m pa ka di dè mwa, paske moun yo oblije fè eskal yon seri de kote, ebyen se konsa ke moun sa yo, yo chwe la, yo rive la, men malerezman pou anpil pami yo, vwayaj la kapab pa fin konkretize jan ke yo swete pou yo te fè vwayaj la. Antouka, jan n ap di w la, gen aktyèlman yon avyon ki sou wout e ki gen pou l rive ann Ayiti avan 2 zè. Avan 2 zè PM, avyon sa a li soti Laredo, ki se apeprè a 2 zè tan edmi de kote m ye la. Avyon sa a soti Laredo e li gen abò li Ayisyen ke administrasyon an ap depòte pou yo mennen yo tounen ann Ayiti. Donk gen yon premye, se youn nan premye vòl. Alò gen 2 vòl ki sanse ap fèt jodi a. E jodi a li ta sanble menm bò isi a tou genlè te gen yon vòl. Men gen yon vòl nou konnen ke nou jwenn ki soti Laredo e ki ale ann Ayiti e k ap ateri avan 2 zè. Donk de sòt ke nou gen korespondan nou yo ki sou plas, yo menm tou e trè sètènman y ap vini avèk les dernières infos pou nou, les dernières informations pou yo vin di nou egzakteman kisa yo wè, kijan, si yo kapab gen chans entèvyouwe moun yo. Alò, Ayisyen ke petèt nou gen, Lavwadlamerik gen korespondan ki deja sou plas, ki deja nan zòn El Rio, o Texas, ki entèvyouwe moun yo, lèzenfòmasyon ke nou resevwa, ebyen, moun ki entèvyouwe moun yo di ke yo menm, se Etazini yo prale, y ap kite peyi, yo vle kite, yo vle rive Ozetazini, malgre tout sa yo konnen, yo pa gen espwa ke tout bagay kapab mache byen non, men yo di ke yo vle espwa ke tout bagay ap mache byen pou yo, yo gen espwa. Donk, ou imajine w risk ke moun yo pran pou yo travèse fwontyè. Alò, an reyaksyon a tout sa k fèt la, gen anbasadè ayisyen an nan Washington, Bocchit Edmond, ki mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter pou li eksprime kè sote li, kijan ke li santi, doulè ke li santi fas a mizè li ta konsidere ke Ayisyen sa k ap fè fas sou fwontyè a, e li di ke li deja antreprann dè demach oprè administrasyon ameriken an pou wè nan ki mezi li deja ekri DHS, se Depatman Homeland Security a, li ekri yo deja e li mande yo pou yo trete Ayisyen yon lòt fason. Genyen tou minis afè etranjè ayisyen an, Doktè Claude Joseph, li menm tou ki te nan yon rankont o Meksik, yon rankont dènyèman la o Meksik, ebyen li di ke li te rankontre avèk minis afè etranjè meksiken an, kote li te pale de sitiyasyon ayisyen yo ki sou fwontyè a tou, e li te mande pou ke otorite yo te fè yon fason pou te pote kout men, pou te ede pèp ayisyen an, sa se yon fason yo kapab amelyore kondisyon sitwayen ayisyen sa yo ki sou fwontyè Meksik pataje avèk Etazini an. Genyen tou premye minis lan, Ariel Henry tou, li menm tou li mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter pou li di kouman ke li santi l, kouman sitiyasyon an, kouman èske se kè l k ap rache lefè ke Ayisyen sa yo, pil Ayisyen sa yo rive sou fwontyè a nan dè kondisyon difisil, k ap viv nan moman trè difisil pou yo, e li mande pou li menm tou, li mande administrasyon pou administrasyon an ta fè yon jan, ta fè yon, ta leve men oubyen ta fè yon, ta soulaje mizè pèp ayisyen, mizè imigran ayisyen sa yo k ap chache yon lavi miyò e ki fè deplasman ki rive sou fwontyè a e ki ta renmen vini Ozetazini. Donk, se konsa sitiyasyon sa a ye la. N ap salye Sandra Dominique tou ki la avèk nou tou. E Sandra Dominique se chèf sèvis la ki branche sou nou. Alò, m ap reprann pou nou trè rapidman. Aktyèlman kote m ye la, mwen nan ayewopò entènasyonal San Antonio a, o Texas. Mwen nan egzakteman nan ladwann nan, kote ke moun lè w vini w al pran afè w. Donk, m fèk pran afè m, mwen desann la. Sa se premye eskal yon vwayaj trè long ke m ap fè la. Mwen rive o Texas, answit mwen pral kondwi pou m ale nan yon ti vil yo rele Osana. E de la etan, m ap rete la, m ap pase nwit lan la, epi lelandemen maten, m ap plonje nan El Rio, kote m pral rankontre avèk lòt kòlèg ki deja sot la deja. Gen moun Lavwadlamerik, gen lòt jounalis nan lòt medya ki deja la. Ebyen, m pral rankontre avèk yo. Se pou m di nou kouman ke Lavwadlamerik sansib pou nou, e nou vle ke pote enfòmasyon ba ou, olye ke se moun k ap di w, men nou vle se nou menm ki temwen an, e se nou menm menm ki pote enfòmasyon an ba ou. Alò, lè dènyè nouvèl ke nou genyen, n ap di w ke avyon an nan apeprè a 2 zè, gen yon avyon ki soti Laredo, o Texas, e avyon sa a, l pral ateri Pòtoprens e li gen abò l imigran ayisyen ki te sètènman t ap chache rantre Ozetazini, avèk ou san papye, nou pa konnen, men yo t ap chache rantre Ozetazini. Men se dè imigran, nou raple w ke gwoup imigran sa yo, se moun ki soti trè lwen, ki soti o Meksik, ki soti o Chili, e ki fè vwayaj la atravè tout Amerik di Sid la, travèse Amerik di Sid la, antre nan Amerik Santral la, e yo rive travèse Meksik, rive sou fwontyè a pou yo eseye ta antre Ozetazini. An konsekans, Lèzetazini li menm li pran desizyon pa l tou, paske se dwa yon, tout peyi gen dwa pou pwoteje fwontyè w. E donk Etazini li menm li deside, ebyen, tout moun sa yo, ebyen, l ap voye retounen, paske gen yon règleman ki di ke w dwe retounen moun nan nan peyi dorijin li, nan peyi kote l soti a. Men twouve ke Ayisyen yo pa t legal kote yo soti a tou, donk Etazini dakò pou l fè depans sa a, e de preferans l ap retounen moun yo nan peyi Dayiti. E sa, daprè sa ki di deja, genyen anviwon 8 a 10 vòl ki gen pou fèt nan semèn sa a la. E gen posiblite pou yo ta menm ogmante vòl yo menm selon bezwen an. Men nou di ke gen Ayisyen ki sou wout toujou. Dè entèvyou ke nou fè, ke nou gentan genyen deja, ebyen, yo deja di nou ke Ayisyen yo menm, yo pa konnen sa k ap tann yo bò isi a. Yo pa konnen ke kisa k pare. Senpleman ke administrasyon an li menm, li di ke lesansyèl li menm, l ap pran tout moun, e tout moun ki vini, l ap retire yo, e yo pa gen konsiderasyon. Nou di w, an reyaksyon avèk sa, gen anbasadè ayisyen an nan Washington, Bocchit Edmond, ki mete yon mesaj sou rezo sosyal Twitter pou li di ke, avèk ki santiman ke bagay sa ap rache kè li, ebyen, li di ke li deja ekri Depatman Homeland Security e li mande l pou li fè dè konsiderasyon pou yo trete Ayisyen yon meyè fason, pou yo bay sa yo rele yon due process. Sa vle di ke pèmèt ke Ayisyen yo ta dwe parèt devan yon jij dabò, e jij la li menm li ta va pran desizyon pou l retounen Ayisyen sa yo nan peyi yo. Sa se anbasadè Bocchit Edmond. Genyen tou minis afè etranjè ayisyen an tou, Claude Joseph, li menm tou, ki ekri tou, e ki te o Meksik, ki rankontre avèk minis afè etranjè Meksik la, e ki mande l tou pou li fè dè konsiderasyon pou bay Ayisyen yo meyè tretman, pou yo kapab e paske kondisyon vrèman difisil, men yon meyè tretman. Sa se pandan yon rankont ke minis afè etranjè ayisyen an, doktè Claude Joseph, te gen avèk minis afè etranjè meksiken an. Sa se pandan ke li t ap patisipe nan yon rankont peyi Amerik Latin avèk Karayib yo t ap fè o Meksik, ebyen li te adrese kesyon sa avè l. Epi gen premye minis lan, an dènye moman, ki li menm tou soti yon mesaj tou li menm sou rezo sosyal Twitter tou, pou l pale kijan bagay la ap fè, ap ravaje kè l, e li mande pou ke administrasyon ameriken an ta fè yon konsiderasyon pou l kapab pran an kont, an teni kont de sitiyasyon ayisyen yo o Meksik, ayisyen ki rive sou fwontyè a e wè kisa ki kapab fèt pou ede yo, pou ede yo e ede yo. Kanta mwen menm, mwen di nou la, bon, mwen bò isi a deja, m deja San Antonio, m pral kontinye vwayaj mwen pou m ale nan Osana, epi de Osana etan, demen m ap kontinye vwayaj la toujou pou m rive jisteman nan Del Rio, kote m pral rankontre ak lòt kòlèg pou nou pote dènye enfòmasyon yo pou nou. Rete branche sou Lavwadlamerik, jan ke Jacques Belizaire te di nou talè a, li te di nou rete branche paske nou gen korespondan ki enpe patou, nou gen moun k ap voye nouvèl ban nou, menm si se nou k ap tradui yo, pafwa se kapab nan lòt lang yo ye. Men nou gen tou korespondan ki ann Ayiti e k ap swiv evènman pou nou, k ap sètènman eseye wè si yo ka rankontre avèk gwoup ayisyen, premye gwoup ayisyen sa yo ki rive a. E n raple ke se yon la mobilizasyon paske vwayaj ayisyen sa yo, imigre, imigran ayisyen sa yo, y ap fèt chak jou. Administrasyon amerikèn nan deklare li p ap bay legen, li p ap pran chans, tout moun ki vini, e sitou tout moun ki sou fwontyè a la, l ap bay. Alò, sou plan politik, sa sa vle di? Èske sa vle di ke sa ankò se pral yon lòt tèm, ki kapab yon lòt tèm ankò nan kanpay elektoral ameriken an? Nou raple ke Etazini ap prepare pou l òganize eleksyon mi manda an ane pwochèn. Ebyen, deja repibliken yo te gen yon bon premye dosye nan men yo ke yo pral sèvi kont administrasyon, se dosye Afganistan. Donk, se trè sètènman sitiyasyon sou fwontyè a, se te yon dosye ki te fè pati kanpay elektoral pase a tou, men ki pa t janm ale e ki toujou retounen, e ki retounen ankò fwa sa avèk, fas avèk rive kantite imigrasyon, imigran ki rive sou fwontyè a. Se pa sèlman Ayisyen, gen moun ki di se sèlman Ayisyen, yo pa sèlman Ayisyen, gen lòt moun ki soti lòt kote tou ki la, paske gen moun ki pale lòt lang tou ki te nan mitan moun sa yo. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou depi ayewopò entènasyonal San Antonio a, O Texas. M ap di nou gwo gwo bonswa. Si gen yon ti tan ankò, pwobableman m ap eseye wè si gen mwayen m ka rekeye kèk lòt enfòmasyon pandan m nan zòn nan toujou e m a eseye wè si m gen tan m kapab pataje enpe lòt enfòmasyon avèk nou. Men sinon, si nou pa tande mwen demen ankò, m ap vin avèk lòt enfòmasyon sou sa k ap pase sou lòt, m pa di kagezon, men sou lòt avyon k ap pote, k ap transpòte imigran ayisyen sa yo ke Etazini deside refoule lakay yo. Gen gwoup ayisyen isi a tou k ap travay tou sou sa tou. E militan k ap defann dwa ayisyen k ap travay tou avèk otorite DHS yo, donk otorite Homeland Security yo tou. Y ap travay avèk yo tou pou wè nan ki mezi yo kapab fè oswa yon aksyon imanitè nan moman sa la pou ayisyen sa yo. Nou sonje ke peyi a sot travèse aktyèlman yon tranbleman de tè kote gen plis, gen anpil pwoblèm nan peyi a deja. E retounen moun sa yo ann Ayiti ankò, se pote ankò lòt pwoblèm ankò bay gouvènman ki deja gen ase nan men l deja. Men otorite ap travay e gen entèvansyon ki fèt, keseswa nan nivo diplomatik, keseswa nan nivo gouvènman, nan nivo anbasad. Donk, tout entèvansyon sa yo ap fèt avèk yon sèl objektif, wè nan ki mezi kapab gen yon men leve ki fèt pou ta bay Ayisyen sa yo yon ti pèmi, yon ti moman pèmèt ke yo rete nan, yo rantre nan, rete nan peyi a, e ann atandan ke sitiyasyon an ta va amelyore. Mwen se Jean Robert Philippe k ap salye nou. Pase bòn jounen tout moun e bon dimanch. Babay.